À bon entendeur, salut. Nous sommes le dimanche 16 septembre 2018. Donk, nou la, n ap swiv les conjonctures du pays. Alors, mesdames, messieurs, bien entendu, c'est votre animateur Don Romeo de la Radio Perfection. Ebyen la, jisteman, maten an, e nou peye le plezi pou n fè yon ti pale de konjonkti peyi nou, de conjoncture politique de notre pays, si vous voulez. La. Ebyen, sa fè depi yon mwa, si vous voulez, yon mwa ak kèlke jou ke n ap swiv kòman balans peyi Dayiti a t ap dewoule konsènan également de notre Premier ministre, puiske nou konnen Ayiti te gen yon gouvènman, pa konsekan, yo jije li p ap travay, yo voye l ale, te gen yon lòt gouvènman ki te gen pou monte. Ebyen, donk, se byen fè. Vandredi, se te egalman enonse politik jeneral de Maître Jean Henry Céant nan chanm Sena a. Ebyen, donk, pou ne pa di nan chanm Sena, n ap di nan Sena a. Donk, misye te pase egalman avèk enonse politik jeneral li. Donk, yè swa, se te samdi, se te l'affaire de chanm bas la, si vous voulez, ki pou te vote egalman enonse politik jeneral de Maître Jean Henry Céant kòm premye minis de notre pays. Ebyen la, kòman nou konprann bagay yo, kòman yo prale, paske genyen yon afè de Petro-Caribe k ap fè la une, donk li konsène tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa peyi du monde ou ye w ap viv, Petro-Caribe li konsène w paske peyi Dayiti li revient de droit. Men nou te chwazi ap swiv toujou, nou pa t ko ka di anyen. Men pa rapò avèk tout obsèvasyon ke nou fè jounen jodi an, nou twouve l nesesè pou nou fè yon ti entèveni, pa twò long, men kanmenm, des mots clés pour notre pays. Pou nou kòmanse, byen avan vandredi, ann di dans les coulisses de 35 à 36 jours, nou t ap swiv dans les coulisses kòman konjonkti peyi a t ap prale avèk zafè premye minis lan. Donk, se yon kesyon de Jean pwopoze entèl, Jacques pwopoze entèl. Sa ki fèt vandredi pou rive samdi an. Donk, sa petèt se pa t sa tèt pouvwa te vle, se pa chwa pa l. Men kanmenm, anpil moun tou ki vote, anpil depite ki vote Céant. Donk, se pa t volonte pa yo tou pou yo te vote misye yè swa. De mèm ke anpil senatè, se pa t volonte yo, men kanmenm, yo te jije l nesesè pou yo te vote Céant. Bon, sa k pral pase apre? Sa k pral pase apre, nou an sispann paske pèp ayisyen renmen bliye, konsa tou, pèp ayisyen, defwa, yo pa bliye vit. Poukisa m di nou sa? Se paske pou gouvènman sa a monte, gen anpil estrateji ki fèt pou yo kapab asepte gouvènman an. Gen anpil estrateji ki fèt pou mete dlo nan diven pèp ayisyen an. Gen anpil estrateji ki fèt tou pou mete dlo nan diven sektè boujwazi an. Gen anpil estrateji ki fèt pou mete dlo nan diven les partis politiques de notre pays. Ebyen la, pou m rejwenn nou, ann di majorite minis yo ki la nan gouvèneman Maître Jean Henry Céant yo, se de nèg, de fanm egalman ki sòti nan diferan pati politik e ki la, ki prale ede Maître Henry Céant gouvène. Men vwala, la kesyon. Èske egalman, èske egalman, jan pouvwa a t ap dewoule depi lò mesye Jovenel Moïse pran pouvwa lan, èske se konsa administrasyon an ap toujou ret dewoule? Paske m te toujou twouve ke absans les ministres, m te toujou twouve ke absans chèf di gouvèneman, paske se Jovenel ki te toujou ap mennen band lan kèlkeswa kote l pase, se misye ki te toujou montre ke l prezan, k ap fè tou lè aktivite pou peyi an. Men kounye an, kòman sa pral ye? Èske minis anviwònman an pral chita pou l di ke li kite Jovenel ap fè tout travay anviwònman an? Èske minis kilti lan pral chita pou l di kite Jovenel ap fè de fè? Èske minis de la planifikasyon ap fè de mèm? Èske minis jistis lan? Pandan m rive nan minis jistis lan, nou toujou ap pale de peyi Dayiti ki pa gen jistis, jistis lan vann. Se youn nan bagay ki kofre polis ayisyèn nan. Polis lan ap travay 24 sou 24 pou l arete bandi, pou l arete kadejakè, pou l arete asasen, pou l arete kidnapè, pou l arete volè. Yo mete yo nan prizon lendi, mèkredi, jij yo lage moun sa yo, yo touche yon voum lajan, yo lage yo. Donk, lè moun sa yo lage, kisa yo fè? Yo chèche polis ki te arete yo, yo tire yo. Yo retire lavi yon polisye. Donk, lè w retire lavi yon polisye, ou pa sèlman retire lavi l, ou retire lavi tout yon fanmi. Paske l ap travay pou l ede yon fanmi, sa ka rive l gen madanm, li gen pitit, sa ka rive l gen manman, li gen papa, sa ka rive l gen frè, l gen sè, l ap ede yo peye lekòl. Li gen matant, li gen kouzen, li gen kouzin, lè l touche ti lamama a pou l lonje men ba yo tou. Donk, lè w tiye yon polisye, se pa sèl li menm ou tiye. Ou tiye yon pakèt moun. Sa se premye koz nan jistis peyi a. Si nou pa ka fikse ti sa a, nou poko janm gen anyen n ka fikse. Pou n rive nan gran manman koze yo. Yèswa m t ap tande, se pa yèswa, vandredi, yèswa ya, byen antandi, yèswa m t ap tande Willo, si vous voulez, Willo Joseph, ki t ap pale nan chanm nan, kòman misye t ap defini quelque chose. Anpil moun twouve ke gen de nèg lè yo pran lapawòl, se pa sa yo ta bezwen tande, se pa sa yo ta renmen tande, men anpil fwa tou, yo vin dirèk, yo pale pou nasyon an. E yèswa, misye pale, pa menm gon moun ki plenn menm. An palan de Petro-Caribe. Misye di w ke Petro-Caribe se pa yon ti dosye lak dis lak dat, se pa yon ti dosye ou ka manyen konsa, sof ke anpil moun ki devan nan zafè Petro-Caribe, e k ap pale de Petro-Caribe, e misye menm fè sitasyon ke li di anpil moun ap lonmen non Lamòt, tandi ke li menm li te la nan chanm nan, anpil depite, anpil senatè ap pran kòd tou, paske lajan Petro Caribe a, li separe pa tout moun sa yo. Donk, se yon pwen misye soulve ki trè enpòtan. E m pa tande kenn depite demanti misye, m pa tande pèsòn di ke sa misye di an se pa vrè. E depite yo, donk se youn nan bagay ki pral fè n sispann ap pran yon seri de lajan nan men premye minis yo, yon seri de lajan nan men prezidan yo, yon seri de lajan ke san nou pa konn kote yo sòti, tandi ke n la nou menm pou n siveye. E pou m pa di ke n pa konn kote yo sòti, se petèt desizyon nou pou n pran lajan yo. Men kanmenm peyi Dayiti gen pou l chanje, paske se tout peyi kounye an ki ap batay dèyè koripsyon. Se tout peyi ki arete gwo chèf k ap fè koripsyon. Donk, sa pral chanje. Yon lòt ti pwen ke m t ap tande senatè Evalueur Beauplan, eskize m, anpil fwa, mesye yo pale nan chanm nan, yo pale de avantaj politik pa yo, yo pale de avantaj pati politik yo, yo pale de avantaj ke y ap chèche pèsonèl. Enben donk, yè, vandredi swa, m t ap tande Evalueur Beauplan ki t ap pale un peu de Petro-Caribe. Donk, misye pale antan kòm politik, li pale antan kòm, li pale antan ke sitwayen du pays. Misye di Mèt Jean Henry Céant, li p ap vote l, men pou ki rezon li p ap vote l, men pou ki rezon li p ap vote l, men ki pou rezon ki p ap vote l. Jisteman, ou pa wè kote pou ba l tò. Men kanmenm, konsa tou, li te ka di, m ap vote w. Men poukisa m ap vote w? Demen, pou w ka gade m nan zye. Lòt ane k ap vini, lè m rele w la a, pou ban m eksplikasyon sou vòt mwen an m te ba ou a, sou jan w ap veye peyi a. Men kòm gen bagay politik k ap regle tou, yo chwazi pa vote w pou al regle biznis PHTK. Donk, se la le pwoblèm. Men, pour ne pas rentrer dans les petits détails, gen de mo kle ke misye te di de Petro-Caribe. Misye di ke Petro-Caribe, sa ka rive si an pa ka regle jistis sa a. Se youn nan rezon tou k fè l p ap vote l, paske li rale yon papye ke l montre li di w nan lajan Petro Caribe a, Jovenel Moïse te genyen 2 konpani ki te touche lajan pou te fè wout, swa wout nan Safolè, kèlke cho, kèlke pa an Nòdwès. Youn nan konpayi yo, se te egalman Agritrans. Donk, des preuves tendues. Eben, tout sa yo, se yon seri de pwoblèm ki reprezante Petro Caribe. E, administrativman, gen de bagay ki ka fèt. E konsa tou, administrativman, gen de bagay, sa yo pral rele militan, sa yo pral rele moun ki anfas ou a p ap kite w fèt administrativman. Men l t ap pi bon pou dosye sa yo, administrativman, pou yo ta regle, pou yo ta rele yon seri de moun ki gen lajan sa a ki antre la nan men yo pou yo fè yon seri de travay e ke yo pa fè travay sa yo, yo menm pou yo siyen pou Leta pran yon desizyon avèk yo, ba yo yon delè kòman y ap founi lajan sa a bak. Men opozisyon an petèt gen dwa pa dakò pou bagay la regle administrativman o pwen de vi politik. Men, sa k t ap pi bon pou peyi a, dosye Petro Caribe sa a, li tèlman gen moun ladan l, administrativman, se t ap pi bon chemen an pou peyi a. Gen de milyonè ki gen milyon nan men yo nan Petro Caribe a. Se de moun ki kapab reponn pou yo remèt lajan sa yo. E gen nèg tou k pran lajan an likid ki fè de gwo byen. Gwo byen sa yo, se nòmal pou yo revyen leta de dwa. Men opozisyon an pral mande pinisyon. Donk se la le pwoblèm. Si gen pou pini, anpil moun ap pini. Paske, imajine w, yon premye minis ki te ba ou yon 20 milyon dola pou t al fè yon mache, ki sot nan Petro Caribe a, lajan sa se li ki te siyen l, li pran l, donk li te pran 50 mil dola, li te mèt te ba w 20 mil dola, lè yo rele l li menm fò l di ke mesye X, mesye Y te gen 20 mil, te gen 20 milyon nan men l tou pou l te fè yon mache, donk mache a pa fèt. Paske kenn pwojè yo pa reyalize ak 100 pou 100. Se yon lajan, kòmsi m ta di w ke ou chanje yon 1000 goud, 1000 goud la pataje. Enben la, Petro Caribe li konsène tout Ayisyen. Ap gen jistis kanmenm, anpil moun ki swadizan di p ap gon rezilta. Ap gon rezilta, rezilta a kòman l ap ye? Ap gen bannann mi k ap pase nan prizon. Konsa tou, administrativman, gen de ti bagay, gen de ti bagay k ap regle anba anba. E konsa gen de lajan k ap remèt likid tou. Paske gen de zantreprenè ki gen lajan Petro Caribe a nan men yo, lajan yo still ap brase an likid. Epi, fò n pa bliye, poukisa chak jou tout moun ap di ke PHTK vòlè lajan Petro Caribe? Men non, medam, mesye, fò n pa bliye ke Petro Caribe te la depi sou prezidan René Garcia Préval. Donk gen anpil moun la ki te nan gouvènman Préval la, ki gen lajan Petro a nan men yo. Préval mouri avèk yon bon pati de lajan Petro a nan men yo. Sa vle di ke kout tanbou Petro ap bat la dèyè do Préval. Men gen anpil moun nan gouvènman Préval la ki genyen bon ti moso Petro nan men yo. Anpil nèg ki cho la devan bann nan pou mare vòlè, yo gen lajan Petro a nan men yo. Anpil nan nèg yo se lajan Petro a k mete yo sou moun. Anpil nan nèg yo tou ki kanpe an opozisyon, se lajan Petro a wè k te twò bèl, yo pa t jwenn kote pou yo pase pou yo fin manje l. Yo wè se PHTK k ap benyen ladan l, e donk se rezon sa k fè yo t al fouye kò nan opozisyon. Anpil nan nèg yo tou, PHTK te rele yo at the beginning, yo te vini, yo te ale, poukisa yo te ale, se paske yo te genyen kwayans ke yo pral jete pouvwa PHTK a pou yo repran pouvwa a, pou yo banbile nan ti lajan petwo a. Ebyen twazyèm prezidan an ki manje ti rès 33 milyon an. M twouve sa se yon erè wi mesye. Gwo erè n fè wi, m panse n te pi fò pase sa. Kote m pral panse n te pi fò pase sa, si lajan an te la depi sou Preval l ap banbile, Martelly vini avèk ekip li, ke yo fè yon pil ti travay ki pa acheve, gen ti travay tou ki acheve, men yo fè yon bagay kanmenm, lajan an separe, men ti rès ki rete a, pandan nou menm nou t ap pale de li a, poukisa jounen jodi a nou vini nou pran ti rès la nou banbile l? Poukisa ti rès la nou vini nou separe l? Jan m te panse nou te fò a, nou pa gen anyen nan kran nou. Ti rès 33 milyon an se pou nou te fè yon egzanp avè l, se pou nou te kite l nan kès la la, kòm yon moniman, menm lè peyi a te gen pwoblèm, pou nou pa t dekese l. Vwa ke peyi a te gen pwoblèm, nou dekese l, e nou pa dekese l pou pwoblèm peyi an, nou dekese l pou pwoblèm pòch nou, pou nou separe, voye sak lajan bay moun. Bon, Guerrier Henry, ou patisipe wi papa. Ha! M rive sou ou. Guerrier Henry, machin ou te kraze, ou te al nan palè, ou te di ke se gouvèneman Privè a ki pou remèt ou machin nan. Ebyen se nan 33 milyon an Privè te debloke a, li te voye yon ti mago ba w ladan l. Sonje sa. Donk, ou gen ti moso nan Petro Caribe a nan men w. Donk, lè yo di Privè bay eksplikasyon sou 33 milyon an, lè l ap di monchè, e m te bay entèl tan, m te bay André Michel yon 5 milyon, men m te voye yon 200 mil tou bay Guerrier Henry. L ap di sa. Donk, ou menm lè sa a, administrativman, w ap prè, piske w konnen w te pran 200 mil sa a nan men Privè, administrativman, Guerrier Henry, w ap prè pou remèt Privè lajan sa a, pou remèt peyi a lajan sa a. Donk, pandan André Michel cho a, li menm, 5 pa l la, e 5 pa l la, 5 milyon pa l la, e Privè te ba li a, kòm se li menm ki toujou pi cho pou arete, y a konn si li menm se administrativman y ap regle pa l la, oubyen l ap pase pami moun k ap pini yo. Se konsa l pral ye. An palan de palman ayisyen an, mesye, gon bagay nou toujou ap pale de li, e nou pa pran swen de li. Peyi Dayiti, nou te okipe pa fransè, nou te okipe tou pa anglè, nou te okipe pa espanyòl. Se la nou twouve lang kreyòl la, depi nan men blan fransè yo. Lè y ap pale fransè avèk nou, dèfwa nou konprann, dèfwa nou pa konprann, men nou menm lè nou reyini, nou melanje mo yo. Nou melanje mo yo, nou pale. E paske nou te sòti Lafrik de Lwès, nou sòti Lafrik di Sid, nou sòti, an dizon nou sòti an Afrik. Men, chak kote nou sòti nan kontinan Lafrik lan, nou tout, nou chak te pale lang pa nou. Men lè nou rive, piske yo te pran nou kòm dè esklav, n ap travay, yo melanje nou ansanm de fason aske pou nou pa kominike, ebyen se la pa entèlijans nou, nou te kreye lang sa a, nou te vin batize l, nou rele l kreyòl. Donk se li k lang nou, se nou k fè l. Se li nou konprann pi byen, se li nou pale pi byen. On Ayisyen ki ale lekòl, ki pale fransè, li batay anpil pou l pale fransè a, pou l pale, dayè, pou l pale bon fransè a. On moun ki pale bon fransè a, w al lekòl, ou konn tout règ gramatikal ou, e ou se yon moun tou ki fè pratik de lang, e ou se yon moun tou ki li anpil liv, donk ou vin egalman ou pa gen kochma lè w ap pale fransè. Pa konsekan, m pa wè yon moun nan chanm nan k pale fransè t pa fè lapsis. Non. Eben mesye, gen anpil moun ki pale avèk nou de sa deja. Lè n ap fè deba yo anndan an, vo mye ke nou fè yo an kreyòl, menm jan m ap pale kreyòl la a. Paske anpil fwa, yo ba nou gwo non, nou pretandi n gwo chèf, nou gwo sesi, nou gwo sela, nou gen gwo eksperyans nan Leta a, men depi kilè nou fonksyonè Leta, men depi kilè n ap travay pou peyi a, n ap defann pèp lan. Men kanmenm lè n tonbe nan ti vèb èt nou, yo gade nou trè ba wi. Lè n tonbe nan ti vèb avwa nou, yo gade n trè ba. Tandike se pa lespri n pa genyen, se pa enbesil n enbesil pou sa. Men se lang nan k pa lang nou, nou pa vle rekonèt sa. Dayè lè n lakay nou, nou pa menm pale fransè ak pitit nou. Eben, si n pa pale fransè ak pitit nou, kote n jwenn pratik de fransè a la? Nou pa pale fransè ak mennaj nou, nou pa pale fransè ak madanm nou. Fransè, fò n gon pratik, fò n gon kote n ap pale l. Se pa de sa n te konn de lekòl la sèlman, epi n vin chita la, n di n bezwen pale, fè dezèdtan ap pale franse. Nou pa kapab. Gon kote n rive franse n ap fini. Dayè, lè yon moun vin li yon diskou pou ou, sa pa vle di l konn pale franse. Sa rive nan chanm nan la, gon senatè ki vini, ki fè bèl diskou li, diskou prepare. Men, lè diskou a prepare konsa, ou ka bay ide yo, men se madan Jan, se madan Jak ki prepare diskou an. Kisa w fè ou menm? Ou jis prepare w lakay ou pou w vin li yon diskou, pa vre? Ebyen kounye an, lè w vin pou w vin pale de ti mo banal, ou pa kapab. Lè w vin pou itilize yon ti vèb être, ou pa kapab. Lè w vin pou itilize yon ti vèb avoir, ou pa kapab. Ou pa konn kòman ou itilize l o pase, ou pa konn kòman ou itilize l o prezan, menm fiti. Mesye, m wè gen senatè ki tonbe la, trè ba, nan ti bagay sa. Pran prekosyon, mesye. Sispann pale franse nan chanm nan. Kreyòl la se li k pa nou. Se li k lang natal nou. Se li n te kreye, se li n pale. Se yon bèl bagay wi, lè n chita n ap pale, tout moun ap tande n, tout moun konprann sa n di. Paske Ozetazini, anglè yo te vini yo kolonize l, tout ameriken pale anglè. Men gen yon bèl pati espanyòl lakay li. Ebyen lè l ap pale nan zafè kourant li, li pa janm eseye pale espanyòl paske se anglè ki lang li. Panyòl la, lè l ap pale avèk yon ameriken, li pa janm eseye pale anglè paske se panyòl li pale. Petèt w a tradui pou li. Ebyen nan chanm nan l ap fè deba a, se pou ayisyen n ap fè l. Si n di n ap fè l pou ayisyen, majorite ayisyen pa pale fransè. Si n di n ap fè l pou ayisyen, anpil ayisyen pa t al lekòl, yo pa konn li. Donk, si ou fè l an fransè, ou fè l pou yon pati de moun byen detèmine. Lè w ap eseye pale fransè, se sa k takle w. Les esprits de notre pays takle w. Petèt ou te gen dwa sa w pral di a l bon, men kanmenm ou gen yon bagay ki takle w paske gen anpil moun tou ki pa konn li t konsekan nan peyi a ki ta renmen konn sa k ap pale a. Pouvi ke w vin pale l an fransè, w ap tonbe. Anpil nan nou, m ap swiv nou de trè lontan, anpil nan nou tonbe, anpil fwa gen moun ki wè l ki pa pale, anpil fwa gen moun ki pa wè l tou, men mwen menm m konn toujou wè yo. Fò n fè anpil, pran anpil prekosyon. Konsa tou gen anpil nèg ki konnen yo pa kapab. Dayè, yon nèg ki pa di yon mo fransè nan palman, se nèg ki vrèman konnen l pa kapab la. M swiv sa. Men aprè sa nou tout, nou vin ap bèl diskou nou n ap li yo. Aprè n ap eseye itilize ti vèb yo, nou pa kapab, nou tonbe ladan yo. Mesye fè respè nou, pale kreyòl nan palman ayisyen an, paske se kreyòl, se kreyòl la n pale, se li menm ki lang nou, e li k lang manman nou, e li k lang papa nou. Donk, n ap tann machandiz la delivre nan men Mèt Jean Henry Céant, yon nèg ki di ke, yo di ke ki ka pale avèk tout moun, ki ka reyini tout moun, men se pa sa machandiz la vle di. Machandiz la gon lòt jan pou l delivre. Jan Jovenel ye a, se pa nenpòt moun ki ka delivre machandiz la avèk Jovenel. Paske Jovenel gen dyalòg pou l fè w mache. Li gen langaj pou l fè w mache. Li itilize pouvwa l pou l rantre w. Donk, pral gon goumen, pral gon batay. Alò, batay ki te fèt 6, 7, 8 jiyè lan, se li k mennen n la a jodi an. Donk, se li menm tou ke pèp lan t ap tann, pati politik t ap tann pou Céant te premye minis. Paske chwa a, se pa t chwa a sa, se pa t chwa egzekitif la. Men le peyi avèk les partis politiques mete Céant pou al takle egzekitif la, pou bay lòt moun espas pou yo travay, pou bay peyi yon lòt vizibilite, pou bagay yo fèt avèk bidjè, avèk planifikasyon, pou chak minis egalman jwe wòl yo, jwe patisyon yo, sa yo sipoze fè. Il n'en est pas question w ap mache sou tout santye, mache dòmi nan santye. Il n'en est pas question se ou k ap mache bay semans. Il n'en est pas question se ou k ap mache bay kamyon. Ou gen wòl ou, ou gen patisyon pa w antanke prezidan. Donk, pa konsekan, m konnen gen anpil ti kafouyaj ki pral fèt la. N ap swiv. M ba nou 30 jou pou n kòmanse tande sa k ap pale dans les coulisses. Paske se pa tout bagay k ap rete an sekrè. Enben la, m te fè ti videyo sa egalman, tou kout pou m te fè n konnen ke nou toujou la, n ap swiv zafè kouran politik peyi nou, kòman l ap mache. Men kanmenm gen anpil moun ki gen vizyon tou pou peyi a. Anpil erè ke mesye palman yo toujou ap fè depi lantikite pou rive jis kounye an, yo pa vle dyaspora a entegre nan zafè politik peyi a. Se pi gwo erè ke li ye. Sa m pral di nou jodi an, li gen dwa frasant, li gen dwa pral brile nou. Ou menm ki se yon avoka Ayiti, ou fè 4 an w ap etidye dwa, m pa bezwen konn kote w te fè doktora w, ebyen yon nèg ki kite Ayiti nan filo, ki desann Ozetazini, ki fè yon ti bagay teknik, k ap gad yon peyi, lè l tounen, li gen yon vizyon anplis ou. Paske ou gen yon vizyon ki nan koridò. Li eklere pase w. Li ka mennen yon bann pi byen pase w. Donk, lè w rete, w ap fè politik, ou pa vle entegre dyaspora a, swadizan ki gen yon konesans entènasyonal, swadizan ki gen de gouden nan men l, swadizan ki ka fè de moun tande l, swadizan ki ka fè de moun konprann li anplis, swadizan ki ka planifye yon pwogram pou peyi a avèk entènasyonal la. Lè w pa vle l rantre, ou fè pèp la sibi. Ou met pye sou kou pèp la. Epi ou menm tou, ki nan pouvwa a, k ap pran ti lajan bidjè peyi a, ou al met lajan labank an Swis, ou vin achte kay Ozetazini, anpil nan nou m konnen. Pa fè peyi a sa. Lajan an. M konnen ou pran madanm ou voye l vin abite Ozetazini. Ou voye l abite Kanada, ou voye l abite Lafrans. Men, 3 milyon sa k nan men w lan, olye ke ou te sove avè l, aprè manda w la, w al viv nan lòt peyi. Lè l fini, taksi w al fè, ou fè lòt peyi a manje l, vaut mieux que ou t ale nan komin kote w sòti a. Ou fè yon factory, ou fè yon biznis kote ou gen 30 a 40 moun k ap travay avè w, epi lajan ap woule chak jou. Ala bèl sa ta bèl. Tout ensekirite n ap pale a, konbyen madanm depite yo tire deja? Konbyen pitit depite yo arete mal? Konbyen pitit depite yo kidnape? Nou toujou plen sekirite, mesye. Pa fè peyi a sa. Lè n fin depite, lè n fin senatè, m konnen nou fè anpil lajan anba tab. Se pa lajan n touche a non, m pa pale de lajan n touche a. M pa pale de lajan frè PDM nou yo, tout bagay sa yo. Yon seri de lajan n fè, mesye, nou desann Ozetazini, n al Miramar, n achte kay. N al Fort Lauderdale, n al Miami, n achte kay. Kach pou 3, 4, pou 3, 4, 5 mil. 4, 500 mil. Pou milyon dola. Men ti kòb sa a, si l ta brase nan peyi a, l t ap retire anpe chomaj wi. Hum! Eben, m ap vini pou m wè nou avèk emisyon ke nou rele Pawòl Enfo a. Donk, se te mwen menm, animatè pa nou, Don Romeo, nou p ap ka fin dechifre jodi dimanch la. A bientôt. Love you all.